Sòm 41. Lapriyè pou mande gerizon. Ok. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Senyè a va delivre l lè l nan travay. Senyè a va pwoteje l. Li pap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi yo pou yo fè sa yo vle avè l. Senyè a va ba l fòs lè maladi fè l pran kabann. Senyè a va ba l gerizon lè li malad kouche. Mwen menm, mwen te di Senyè, gen pitye pou mwen, geri mwen, paske mwen te peche kont ou. Lènmi m yo ap pale m mal, y ap di m, kilè l a mouri, kilè y a bliye l? Moun ki vin wè m yo se yon bann ipokrit. Gen sa wi. Ou konn malad, ou wè zanmi, fanmi vin wè w. Se ipokrit yo ye wi. Se gade yo vin gade kilè pou ta tonbe wi. Ramase yo vin ramase tout kalite move nouvèl. Soti yo soti, yo pwomennen rankontre toupatou. Tout moun ki pa vle wè m yo mete tèt yo ansanm pou yo pale m, pou yo pale nan zòrèy sou mwen. Yo kwè m fini. Nanpwen remèd pou mwen. Y ap fè yon pakèt vye lide sou mwen. E pa manti non. Pafwa ou konn wè moun nan vin wè w, l ap souke tèt li, pou ou menm ou panse se eta l wè w la, se wè l wè ou poko ka lage. Ou konprann? Mache rankontre toupatou, kilè pou entèl mouri, men ki eta l wè w. Men, Bondye p ap kite sa pase konsa. Y ap di mèsi, ou konprann, anpil bagay. Si yo ta tande w tonbe, ebyen n ap kontinye. Y ap di misye kondane kote l kouche a, nanpwen leve pou li ankò. Sa, se yon lòt bagay ankò. Gen moun ki vin wè w pou eta l wè w, li di misye kondane kote l ye a, li pa gen dwa janm anyen, li tou ret la. Men e pa t plan sa Bondye te genyen pou ou. Bondye te jis vle wè, te jis vle fè yo wè mèvèy li, fòs li, kapasite l li genyen. N ap mache. Ata pi bon zanmi m lan, moun mwen te fè konfyans anpil la, moun ki te konn manje nan menm plat avè m lan, ata li menm li trayi m. Ha! Se pa manti non. Ou konn wè w gon bon zanmi, w ap manje ansanm avè l, bwè ansanm avè l, sòti ansanm avè l, al nan tout bagay, li konn tout sekrè w, li konn tout afè w. Le jou li wè bagay yo vire, li trèt ou. Se konsa l ka wè bagay yo bon nan men w, li vle lanmò pou ou. N ap pati toujou. Ou konprann? Men nou menm, Senyè ki gen pitye pou mwen, mete m sou de pye m ankò, pou m ka ba yo sa yo merite. M a konnen ou kontan avè m vre, si m wè lènmi m yo pa ban.